Kouzin mwen te vle fè lanmou avè m. M sot andeyò, m pa konprann bagay sa yo tou. Epi yon bon maten. Kisa konsa ke w te afwonte? Monchè, m ap ba w yon grenn istwa. Lè m grandi avèk manman m, ti sè m, m toujou anndan kay la avè yo. Se de moun ki toujou toutouni. Tout moun toutouni, nou met rad nou soti bagay sa yo. Lè m al ret Pòtoprens, m ret kay yon kouzin mwen, ke m toujou wè ki mache nan kay la toutouni, men m pa t janm panse ki te vle m kòm mennaj. Donk li pa ka vin nan tèt mwen konsa. Paske anndan tèt mwen, yon moun ki fanmi m pa sipoze gen relasyon avè m. Enben e la mizè m kòmanse. Paske kouzin mwen te vle fè lanmou avè m. M sot andeyò, m pa konprann bagay sa yo tou. Epi yon bon maten, epi m pa jwenn manje pou m manje. Paske m al fè filo nan lycée national de Pétion-Ville, m pa jwenn manje, m ap mal dòmi, epi gon jou, grangou bare m lekòl la, epi m tounen lakay mwen. Li te ka 9 è edmi pral nan 10 è, epi m jwenn diri sòs pwa legim ap fèt. Epi m mande sa k pase, yo di, a, e se entèl ki te voye tèl bagay pou nou, nou fè manje. Bro, m manje kanmenm wi, paske anndan m, m grangou. M sou nenpòt de twa jou, m ap se pen a dlo sikre, wayal. Ou pa manje konsi ou pa vrèman pran sèl. M oblije manje paske m di, waw. Ebyen sa se youn nan mizè, e se la sa m pral leve kanpe pou m di non, Rigolo, e bay tèt ou yon lòt objektif, paske ou pa ka ret nan kay sa. M wè tout koulè ki egziste nan mond lan apati de yon kouzin ki vle fè lanmou avè m, ke mwen menm m pa okouran e m pa t ap kapab tou. Paske m pa fil, m pa ka sou menm frekans enèjetik avè w epi pou m, non, ou konprann, sa se youn. Epi. Donk lè l vle fè lanmou avè w, èske l te eksprime sa, èske l te fizikman montre w sa? Non, li pa di sa. Se yon ti mennaj m te genyen ki te rele Daphné Pierre Gilles, l ap bay move jan. Chak tan ti mennaj lan vini, move jan, move jan, epi gon lè ti mennaj lan di m, eseye gade pou wè si sa m di w la e pa sa l ye. An palan de sa m sot di w la, epi lè n teste, epi nou wè se te vre. Kijan w teste l? Bon, teste, se gen bagay ki, yo pa entim non, men kòmsi, gen de bagay. Ou rapwoche l, ou manyen l. Oh! James, monchè, sa w rakonte la? Non, monchè, enben, m te ka manyen manman m tou. Kijan w teste l? Non, kijan m teste l? M oblije di l pou ki rezon? Chak tan e Daphné vin la, ou gon move jan, ou gon dis w ap bay. Epi li di ou genlè panse se kouzen pre m ou ye. Donk m pa benyen di w anyen ankò. Donk depi imedyatman m fin konn sa, epi 2 semèn pli ta, epi m kite kay la. Men èske l te ouvèteman di w ke li vle w kòm gason? Non, li pa ouvèteman, men tande, si w se kouzin mwen, defwa w mache a kilòt nan kay la, defwa w mache san soutyen. Se yon ti gason m ye, m nan 19, 20 tan. Donk fò w pwoteje imajinasyon m antanke pi gran ke mwen, se te yon granmoun.